ou, se CRDI. E se yon plezi pou nou ansanm avè w pou yon ti antrevi. Tout moun konnen w sou non Bab. Avan tou, kisa ki ba w non Bab la menm? Bon, se piblik la k ban m non an. Ok, dakò. Ok, dakò, nou pa gen pwoblèm. E yè se te premyè anivèsè lanmò Jovenel Moïse. E ki lekti ou fè de jou sa ou menm? Bon, yè se te anivèsè de la mò, commémoration de la mort prezidan Jovenel. Bon, pou mwen menm, jiska prezan, m wè tout bagay te byen pase. Pou ou tout bagay byen pase? Byen pase nan sans yo. Ok, dakò. E gen yon jounalis ki te poze ni PM lan, ni minis enteryè la yon kesyon konsènan bagay bandi ki pran pakè a, fason ke w wè yo tou lè de te reponn. Kisa w wè, ki lekti w fè de repons sa a ke yo tou lè de te bay la? Bon, mwen menm sa m wè de repons lan, oparavan lè m te konn tande bri bandi pran palè jistis la, bon pou mwen menm se te verite. Se lè premye minis lan avèk minis enteryè a vin demanti l, m vin konprann reyèlman e pa vre. Osi senp ke sa wi. Paske kit minis enteryè a, kit chèf gouvènman an, se des autorités de l'État. Se yo k la pou mennen ladans. Si yo menm yo di pa genyen, pa genyen, sè ke se jounalis yo k t ap fè bri. Men pou ki rezon ni jij, ni tout moun sa yo ki se anplwaye, yo pa janm ale? Bon, la kesyon d'anplwaye, ale, pa ale, m pa kwè mwen menm m pral konsène de sa. Paske peyi Dayiti se yon peyi espesyal. Tout pwoblèm peyi a, li dwe rezoud de manyè espesyal. Se yon peyi depi 1994, Ameriken yo fin debake la, yo kraze lame Dayiti, epi yo fin kraze lame Dayiti, nou gen yon envazyon sòsyè ki debake kite forè a e ki anvayi kapital la la, ki vin ba nou yon peyi espesyal. A di, solisyon peyi a dwe rezoud de manyè espesyal. E nan mitan yon bann sòsyè n ap viv la. Lè w di rezoud de manyè espesyal, m vle w pli eksplisit. Esplike m kòman lè w di de manyè espesyal la. Lemond antye konnen sòsyè se nan forè sa rete. Depi sòsyè tonbe nan kapital, pa gen kapital ankò, kapital la li prèske tounen yon forè. Sa vle di yon kapital pa ka forè, si kapital la forè, sè ke pwoblèm kapital la kounye a pral rezoud kòmsi se nan yon forè nou te ye. Ok, nou tande gen rimè ke yo di yo gen pou moute gaz la. Èske ou tande sa? Bon, m tande gen rimè. M pa tande gen rimè pou yo moute gaz non. M tande gen rimè pou yo retire sibvansyon sou gaz. E tout moun konnen gaz la jodi a yon bagay ki aktyalite, se yon bagay, se yon kalvè mondyal li ye. Bon, jodi a la, nou ka pa ka abòde bagay la menm jan avèk Lèzetazini, menm jan a lòt peyi yo. Men ann atandan, otorite yo, se yo menm ki la, se yo pou konnen kisa k ap dwe fèt ak sa k pa dwe fèt. Men tout lè gaz la te desann, nou menm nou pa t janm retire anyen sou li. Men ou menm menm, ki konsta w fè de sa? A men bon, se sa ki anomali a. Se sa k anomali a. Si w ap fè politik, depi gaz la desann, li dwe desann paske Ayiti pa fè gaz. Nou pa fè gaz. Gaz la se yon lòt kote l vini, li soti l vin la. Li fèt pou l vann pri nesesè l. Jou l desann, li desann, jou l moute, l moute. Kounye a, si gen yon rezon k fè lè l desann yo pa desann li, gen yon rezon k fè lè l moute yo pa moute l, bon, sa se politik la k konnen. Nou konnen gaz la se yon pwodui transvèsal, sa vle di ke depi gaz la monte, pwodui yo pral monte tou. Kòman w wè retonbe ekonomik peyi a, sosyal, tout sa yo nèt? Kòman w wè? Bon, alaverite, nan kalvè nou ye la, yon posib monte gaz, li pa t ap bon. Li pa t ap bon paske, pa bliye la, jodi a la, nou anba yon kalvè politik. Kote se sòsyè k ap fè politik nan peyi w. Dayè jodi a la, fò n klè, solisyon peyi a pa lòt, fò n ta goumen pou n jwenn yon fòmil pou n devodouyizè yon bann bagay nan peyi a. Paske vodouyizasyon peyi a koz ke jodi a la, pa gen moun ki konn kote pou met kò w. Paske mons, mons, baka, kanibal, m pa kwè se moun sa yo ki ta dwe anndan yon kapital ap fè lapli e lebotan. E jodi a, reyalite vodouyizant lan fè se sitwayen yo, se nan kalvè sa nou ye. Ki fè ke jodi a la, m pa t ap janm kontan pou gaz la ta monte plis, paske jan bagay yo ye la, m kwè li eksesif. Ok, nou konstate ke gen moun ki di depi lè Ariel monte li pa fè anyen ki serye. Èske w fè menm konsta tou? Non, m pa fè konsta sa. M pa fè konsta depi prezidan, depi premye minis Ariel monte, li pa fè anyen. M p ap ka di sa. Kisa l fè ou menm? Premyèman, m ap konstate premye minis Ariel, li fè bagay Michel Martelly depi 2010 pa t rive fè, li fè bagay Jovenel Moïse pa t ko fè, pa t ka fè. Tankou kisa? Kisa? Prezidan Martelly, li fè 5 an. Jovenel Moïse fè 4 an, 6 mwa. Li pa t janm ka rive mete sòsyè yo chita. E m ap gade m wè premye minis Ariel chita nan mwen de 4 mwa, tout sòsyè vin chita, e non sèlman yo chita, yo degaje yon akò politik yo rele l 11 septanm. E tèlman yo degaje yon akò politik, premye minis la pran l jiskaprezan, e li legal paske li k nan Monitè. A vle di apati de sa sèlman, m kwè ti stabilite ki fè jodi a ou ka vin chita la pou m ap ba w mikwo twotwa a, se ke se e mesye a, e premye minis Ariel. Ok, an palan de sòsyè, sa w vle di pa la, sòsyè? Lè w fin esplike m sòsyè a, di m, ban m sòsyè yo, paske m ta renmen konnen yo tou. Bon, lè m di sòsyè, sa dòd istorik peyi Dayiti. Paske se yon, peyi Dayiti menm se yon alyans ki fè l. Se yon alyans, tanto yo konn rele l alyans konjonktirèl, tanto yo konn rele l alyans kontre nati. Paske se vanpi ki te mete a moun ki fè yon alyans. Yo te rele l alyans nwa avèk milat. Jiska prezan w ap gade, si w gade w ap wè sitiyasyon milat la, w ap gade sitiyasyon nwa la, w ap wè se de vanpi. E yo menm tou yo te mande se anpi pou yo fè, e milat la li menm li te reklame se repiblik pou l fè. E jodi a fò n klè ke se pa milat yo k ap viv nan repiblik la, se yon bann vanpi k ap viv ladan l. Paske lè w ap viv nan yon kapital yon peyi, w ap gade de moun k ap boule moun tou vivan, k ap boule kawotchou, k ap fè manifestasyon, k ap kraze magazen, k ap piye magazen, k ap kraze makèt, k ap piye makèt, k ap kraze enfrastrikti, k ap detwi enfrastrikti. Sa, m pa kwè sa se politik. Men se toujou konsa sa toujou ye. Li pa t janm konsa. Depi ki ane sa pa t janm konsa? Bon, listwa, non sèlman listwa di m, listwa di m nan yon moman, te konn gen envazyon vanpi ki te konn fèt la. Pa egzanp, lè listwa di m, nan fen manda Jean Pierre Boyer, nèg Pikè yo, se de vanpi ke yo te ye. Yo kite riral la, yo te anvayi la. E nèg Soulouk yo, se de vanpi ke yo te ye. Yo te, avèk Pikè, avèk Zenglen yo. Se vanpi ke yo te ye. E lè nou vin pran, lè nou vin pran, nou pral kite Antoine Simon, malgre entèvansyon ameriken an 1915, nou pral tonbe nan François Duvalier sou Louis Dejoie. Men lè nou te gade atitid François Duvalier, nou pral di, malgre yo pa t fè nou plis mal ke sa, paske malgre Duvalier yo fè 29 an, malgre diktati, yo te kenbe yon minimòm. Men depi tonbe Jean Claude, se vanpi ki gen kontwòl Pòtoprens. Sa pa klè? De moun k ap boule moun tou vivan. Èske moun konn boule moun? Ok. Yè se te manifestasyon pou yo te komemore premye ane lanmò Jovenel Moïse. Daprè ou menm, tout moun t ap mande jistis, jistis pou prezidan an. Èske ou menm antanke sitwayen, èske w wè misye ap jwenn jistis? Bon, l ap jwenn jistis, li p ap jwenn jistis, tout sa rete a la jistis. M pa kwè mwen m konsène nan ke l ap jwenn jistis, nan ke l p ap jwenn jistis, depandamman kijan konjonkti a ye. Men, manifestasyon, sitwayen pa konn nan manifestasyon, depi w tande manifestasyon, sitwayen ka fè mach, men depi w tande manifestasyon, fò n siveye wi an kèlke pa. Jistis prezidan pa depann de mwen, jistis prezidan depann de lajistis. Men ou menm, kòman ou wè avanse yo ye daprè ou menm? Avanse yo? Wi, avanse yo. Oh. A ben, jiskaprezan, m di w tout ka, tout pwoblèm, tout pwoblèm depann de jan sitiyasyon l prezante. Sitiyasyon nou prezante la, m pa kwè gen ankenn moun k ap stab la pou ta fè ankenn sòt de refleksyon. Paske si nou gade la, gade Pòtoprens pou wè. Pòtoprens Divalye yo te kite a, èske li k la? Dayè men se Channmas nou ye la. Channmas la fò w wè, se nan mitan yon bann lari ke nou ye la. Men jiskaprezan fò w klè ke peyi Divalye yo te kite a e pa li k la. E malgre prezidan Mateli vini, li fè pil efò. Efò l fè yo prèske pase pou ryen. Paske majorite sa l fè yo, fò w wè lari a, se li eli k okipe yo. E se yo menm menm ki senbolize baka a ki vin pètibe lavi sosyal pòtoprensyen an. Sa vle di, m pa kwè gon bagay ki ka stab la. Ok, daprè konsta ke tout moun ka fè, yo wè nan peyi a, tout zòn yo prèske se zòn de non dwa. Sa vle di se kote ke moun pa ka vake a aktivite yo tèlman kòm se bandi. Ki espwa w wè pou nou menm an Ayiti? Bon, espwa li klè. Paske sa k ap fèt la, e se sa k fè François Duvalier de regrete memwa, malgre Duvalier, fò n konprann ke Duvalier te poze pwoblèm nan byen. François Duvalier se li menm ki pèmèt jodi a pil vanpi sa yo nan kapital la. Paske se li menm ki te vyole kòd riral Jean Pierre Boyer te mete, k al pran vanpi yo tou vanpi pou ki te vin ba l ankraj. Men malgre tou, li te fè jesyon vanpi yo. Men, malerezman, paradoksalman, François Duvalier tonbe bow, se nan men vanpi yo l kite nou. Wi, dakò. Se te yon plezi pou nou te ansanm avè w. Se te RDI. Mèsi. Se yon plezi pou mwen tou. M te fè yon ti pale avèk. Ok, dakò. Bòn joune. Parèy.